Fò n etidye leson jewografi anpil wi. Mwen menm istwa sa mwen menm li tèlman long m pa konprann anyen depi avanyè. Mwen menm sa m pral bay la nan egzamen an non. Konnen nan fizik, m pa konnen nan. M pa konnen nan ekriti, m pa konnen nan desin. Bon, kot Janet tann dat sa? Li fin bay moun yon randevou epi li menm li pa janm vini. Janet pa janm vin bonè non, mesye. Banm di w yon bagay. Tankou konn ki pwoblèm mwen menm genyen, se pwoblèm lè yo ba w trase koub la. M pa gen pwoblèm tankou. Bagay ki fasil. M pa gen pwoblèm pou trase li fasil. Non. Pa di sa. Banm di. A kisa w trase l pandan w ap pale a la? Ou kwè pa w ekè? Hey timoun! Gon bagay ki rive m samdi a. Je n'ai jamais saisi comme ça. Ale la. Toujou gon bann vye franse l ap vin bay moun. Elimena m ye m pale bon franse. Ou pa wè? E bagay sa yo. Ann gade an Afrik ye. Mezanmi, a pa nan dèyè Jovenel. Anndan Meksik wi. Mezanmi. Li la de toujou. Ah ok. Mon Dieu. Oh men l ap pale la. Oh oh. Samdi a, m vin la pa gon grenn timoun ki gen kaye non. Jan pale kreyòl ou fini non. Je parle di bon français. Mèsi manman. Men chita manman, chita, chita. Chita. Mèt de dèyè moun la. Ti san nou la jodi a. Nou mele wi la. Bon ou menm Janet, ou te tonbe nan yon doum siwo? E lumena ki konsa, lumena. Joli siwo. Sa w ap di la ou menm si. Nou pap konprann. Bouch li dous. Nou pap konprann. Lumena m ye, lumena. Men limena zèlvèt sa kote w soti. Antoulèka ann pale de egzamen an tande mezanmi. Nou pa ka ret la n ap pale de yon Janet. Janet yon moun ki miyò pase nou. Ann ale Janet, ann ale, ann ale. Ann ale ja, ann ale. A pa nan telefòn ou ye. Hey timoun, kite taktik ann pran priyè. M pase tout semèn nan ap etidye wi. Pitit, ban moun tèt yo. Bon, m pral gad si m te etidye. Qu'est-ce que Pour résoudre une équation comportant. Padon tèt fè mal an egzamen. Banm kesyon la ankò. C'est quoi la biologie? M te wè l la wi. Wi. La biologie c'est la science qui étudie les êtres vivants et les animaux. Wouch! M tou kenbe sa nan tèt mwen cheri, banm ekri sa bon wi. Ekri yon desen, ekri yon desen. Nou si repons sa bon? Biologie c'est la science qui étudie. Wi! Bon Janet, ou mèt Les corps terrestres. Janet! Janet! Men bouch! M kwè l bon wi sa Janet Bon kote w jwenn bagay sa ou menm? Nan liv matematik la avanyè men liv la devan m nan la. Depi se ou. Avanyè m t ap Depi se ou k di. Kòm se ou k ale deja. Ok. Ou konnen m te bon. Li ale 4 fwa deja. Li ale 4 fwa. Li bouke al nan pwolongasyon. Ale cheri m gen 100 dola gaspiye. Bon Janet, ban m pale avè w. Kòm ou menm ki toujou gen kesyon pou moun, sa FDSE vle di? Kòm e ladan nou pral konpoze. FDS. F, 2, S, E. Ya. Formation des enfants sages. Alon Janet papa. Janet sa vin pou touye moun. Anfen. Mwen k ap plore a. Non, non, Janet ban m yon kesyon pou ou Janet. Janet, pandan w ap pale w ap chante tout kantik Janet. M anvi w di m kòman yo rele prezidan sena. Prezidan sena, prezidan sena. Senatus! Oh non, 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 senatis. Li jwenn li bon wi. Li bon, li bon wi. Sa l di la? Li bon wi, li bon. M pa sonje siyati l. Non, m pa sonje siyati l, men senatis li rele vre, nou ka pran l wi. Li menm l ye, li menm l ye. Mwen m ta pran bèt konsa. Non, li ka sot nan egzamen. Timoun, se swa nou pran. Al tcheke l, al tcheke l sou sit la. Senatus. Sou WhatsApp w ap jwenn li. Sou WhatsApp? M ka jwenn li sou Opera. Bon, m te di e Marcelus. Marcelus? Ka sa, mwen pa sonje. Li dwa siyen Marcelus oubyen Senatus. Marcelus Senatus. Pa mande m kesyon m pa konnen yo. Ja, Ja chérie, mwen ap pale tenten la. Quelle est la capitale d'Haïti? La capitale d'Haïti est Ouanaminthe. M te sonje mèt la te di sa. Men wi, l ap soti nan koko. Se Ekri, nou pa sou sa. Nou pa ekri, nou pa menm jan nou ye a, non. Nou pa sou sa. Nou pa menm jan nou ye a. Chak sa elèv la di. Oh, fò n ekri, m pa ekri tou, non. Ou te ba bèt sa yo ja. M pa gen. M gon kesyon pou ou. C'est quoi une vallée? Wi. Une vallée, c'est la science qui étudie les microbes. Les microbes. Wi, ki sa sa sanble sa ye? M te jwenn li wi. M pa t kwè. Tout te Janet di la men pou menm kwè se bon bagay yo ye. Ou pa gen kaye nan moman, ou pa gen internet menm pou chèche anyen. L'Oréal ye, L'Oréal ye. N ap resi wè limena a lonè. Anrejistre tout bèt sa yo, cheri. M t ap anrejistre vwa nou. Ba yo lè m rive. Femèl pa ka poze kesyon tou menm. Femèl poze nou kesyon. Bon, Janèt, li menm mwen repons yo tèt anba. Nou wè yo bon mwen m pale yo tèt anba. Ebyen kounya l ap koke chòt li, m konn se moun fò ye. E moun fò ye. E moun fò ye. E moun fò ye. Kole, kole. Ale bebe, ale bebe. Cellule. Qu'est-ce qu'une cellule, mon Dieu? Hein? Ouvè bouch ou w ap pale. Ouvè bouch ou. Pa ouvè dan la. Ouvè bouch ou. M te di l yè swa. Yè swa, yè swa, yè swa. W ap di l, cheri. W ap di l. Une cellule, c'est un petit chose qui est dans la nature. Tout bèt li yo bon, m pa pran sa tou. FDS 2008. M pa pran non Janèt, mèsi. Kaye m nan pa ka pran ankò. Tchala li ye, tchala, tchala m ban nou la. M te kontan wè w tande mon kè, w vin la w gate sanm, menm manje m pa k manje. Mèsi anpil tande mon kè. Antre, antre, antre tout. Ale, ale, ale. May dola pou m ba w peye machin, ou men pa la. Babaj. Si nou vle pran kesyon, se si nou vle. Vin gate sanm moun. Si nou vle pran kesyon. Gate memwa. Mwen menm m kraze bèt mwen menm m boule. E pa devan depi m fè. Ou sa k tiye m menm. E sa m rayi avèk timoun sa yo. W ap ba yo bèt, yo soti pou yo ri w.